Ayiti pifò Ayisyen reve a, se Ayiti kote n ap mete an valè bèl plaj nou yo, moniman istorik nou yo, kilti nou kòm pèp. Men malerezman, Ayiti nou gen jounen jodi a, se Ayiti kote bandi gen pouvwa ke moun k ap fè efò. Ayiti kote dirijan enkonpetan ap kwape moun ki te ka itil peyi a. Men, èske ou konnen mizè peyi Dayiti repoze sou 5 fòs m pral site la yo? Sektè prive a, sektè relijye a, direktè dopinyon yo, entènasyonal la ak dyaspora a. Ou ka poze tèt ou kesyon poukisa mwen mete dyaspora a, m pral eksplike w. Kèlkeswa pa inosans, pa fanatizm oubyen pa eksprè, ou ka toujou kontribye nan mizè fewòs peyi a. Swiv avè m. Bonjou bonswa tout moun, depi w tande vwa sa se Espas Kominotè ki antre lakay ou pou yon videyo ase enteresan. Li ase enteresan paske pale de peyi Dayiti gen a wè ak tout Ayisyen kèlkeswa kote w ap viv nan mond lan. M ap pran yon ti tan pou m remèsye ou menm ki deja abòne ak chanèl Espas Kominotè la sou YouTube ak moun tou ki deja like paj Espas Kominotè a sou Facebook. Ou menm ki poko fè sa, pa neglije fè l yon fason pou w ede nou e ankouraje nou nan enfòmasyon n ap pote pou kominote a. Pami 5 fòs ki kenbe peyi a nan mizè l ye a, genyen sektè prive a. Sektè prive a kontribye fòtman nan mete peyi a nan sa l ye a, paske moun sa yo, se yo ki gen kontwòl ekonomi peyi a. Lè nou pale de sous ekonomi peyi a, nou vle pale de dwàn peyi a pa egzanp. Kounye a w pral mande m, kòman yo fè gen kontwòl li si yo pa nan leta a? Ebyen kite m di w, poko janm gon pouvwa ki moute nan peyi a pou pa gen prezans sektè sila a. Dayè, se bayè de fon pi fò nan kandida yo, donk wa konprann kisa k fè yo toujou prezan nan leta a. Pou sektè relijye a menm, nou ka remake l. Kòm prèv, lè otorite yo bezwen pran pouvwa, yo pase pa sektè sa yo pou ofri pèp la machandiz yo. Sektè sa a, ke nou pa gen entansyon mete an kesyon lafwa pyès moun, sa ke nou pa gen dwa fè tou. Men n ap jis di w, depi nan kòmansman legliz ann Ayiti yo te gen yon sèl objektif, ki se kenbe pèp la nan mizè pou yo fè fòtin yo, ak kontinye ofri pèp la rezireksyon. Pou ale pi lwen, si n ta konsidere Bib la kòm pi gwo liv, jan anpil moun renmen di l, n ap dakò avè m depi yon moun pa ka menm manje, konnen moun sa a ak Labib se lannuit ak lajounen, paske Bib la di l, pitit Bondye pa ka pa jwenn manje. Donk, n ap konprann, malgre lakay nou ann Ayiti, legliz patou, malgre lakay nou ann Ayiti, gen anpil kretyen, ou jwenn 90 pousan ladan yo pa ka menm manje, vwa menm pou yo ta gen posiblite vwayaje, achte yon machin, gen yon bèl kay. Pou sa ki gen a wè ak direktè dopinyon yo, lè n pale de direktè dopinyon nou vle fè wè, pa egzanp laprès, klas pwofesyonèl la, klas entèlektyèl la tankou doktè, avoka, medsen, eksetera, ak etidyan yo. Moun sa yo ke m konsidere kòm de gran elektè. Moun sa yo ki la pou oryante pèp la, men Enterè mesken yo fè yo vann tout bon sans yo ak sila yo ki gen kontwòl ekonomi peyi a. Donk, ou vin jwenn menm moun sa yo ki ta la pou oryante pèp la, ap antere l pito. Yon lòt bò nou jwenn entènasyonal la. Lè n pale de entènasyonal, nou wè peyi ki di yo se zanmi Ayiti yo. Peyi sila yo mete ansanm avèk dirijan san konsyans nou yo, dirijan enkonpetan nou yo pou kontinye goumen kont entèlijans. Lè n pale de goumen kont entèlijans, sa vle di depi se moun ki ka fè efò nan peyi a, nèg sa yo ap goumen kont yo. Kòm prèv, Se menm nèg sa yo mete ansanm, ouvri de ti peyi, pou fòse anpil Ayisyen ki ka itil peyi a, kite peyi a. Konsa, ap rete sèlman yon ti gwoup k ap fè efò ak majorite a ki deja pa twò konprann sa k ap pase a. Epi an dènye pozisyon, nou jwenn dyaspora a. Dyaspora a ki pa inosans kontribye nan mizè peyi a. Mwen di pa inosans, paske teni kont de fòs dyaspora a nan ekonomi peyi a, nou te ka ede moun yo konbat sistèm nan. Kòm prèv, pou gen eleksyon nan peyi a w ap toujou jwenn kandida yo al chita ak dyaspora a, bay dyaspora a bèl pwomès, paske yo konnen nou peze lou nan balans ekonomik peyi a. Menm si politikman, yo mete nou de kote. La ankò s on lòt batay nou ta dwe fè. Paske si n peze lou nan ekonomi peyi a, nou ta dwe ka reprezante dyaspora a fizikman nan politik peyi a. Men okontrè, sou chak 100 moun k ap joure moun sou rezo sosyal yo pou politisyen yo, ou jwenn 70 pousan ladan yo ap viv deyò peyi a, donk dyaspora a. Kounye a, kòm nou ka rive idantifye pwoblèm yo, n ap dakò avè m tou, nou ka jwenn solisyon yo. Solisyon se kisa? 1. Fè an sòt ke sektè prive a kreye plis anplwa nan peyi a. Remanyen aparèy jistis la, fè l vin endepandan. Konsa, tout moun ap mache selon lalwa. 2. Pou sektè relijye a sispann kenbe pèp la nan kras ak preche l larezireksyon. 3. Direktè opinyon yo dwe mete enterè pèsonèl yo akote pou panse peyi. 4. Repanse agrikilti nou kòm pèp, konsa, n a ka manje epi n a evite fouye entènasyonal la nan tout ti koze nou. 5, Pou dyaspora a rasanble fòs li pou ede pèp la oryante vòt li yo epi entegre politik peyi a. Paske tout sa di la yo pa posib ak mòd gouvènman sa yo. Donk, nou ka konprann Ayiti, kote l ye a l ka sot ladan l. Men, 5 fòs sa yo m di w la, yo dwe fè travay yo jan sa dwe fèt. Mèsi tout moun ki te pran plezi pou tande nou. Se te Espas Kominotè, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt videyo.